kontan rejwenn nou ankò sou chanèl YouTube mwen an, Jimbo, Motivatè a, ansanm avèk nou. Jodi a, jodi a, nou pral pale de 5 bagay ki pral ede nou grandi, vin meyè de nou menm. Premye bagay ki pral ede nou motive, ki pral ede nou meyè de nou menm, premye bagay ke nou pral fè, n ap make sure ke depi nou leve pou nou fè kabann nou. Ooh! Yes. So, lè nou fè kabann nan, premye bagay lè nou leve nou fè kabann nou, sa se yon premye bagay ki pral fè nou byen derape jounen an. Ou konprann? Kabann nou fèt, so tout chanm nou byen ranje, so sa se yon bon jan pou nou byen derape jounen nou. Dezyèm bagay ki pral ede nou motive, ki pral ede nou vin meyè de nou menm, kisa nou pral fè? Nou pral itilize telefòn nou mwens. Apati de jodi a, ou pral itilize telefòn ou mwens. So, kijan ou pral fè sa? Kou w fèk leve nan kabann ou, ok, w ap annik fè yon ti tèks mennaj lan byen rapid, pa, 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 epi answit, w ap plap, w ap met telefòn nan de kote. Ou pral fè yon bagay pwodiktif pou jounen an. So, si gen 24 èdtan nan jounen an, w pa ka fè 24 èdtan ap ekri nan telefòn. Ok? So, n ap itilize telefòn nan mwens. Twazyèm bagay ki pral ede nou vin meyè de nou menm, pa, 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 nou pral manje pi byen. Ok? Nou pral kòmanse manje pi byen. Sètadi ke manje ki gen grès yo, nou pral ralanti sou yo. Nou pral nan gym, nou pral fè spò. Ou konprann sa m bezwen nan, nou pral mete bibit sou nou, si se medam nou ye, nou pral fè ti kò nou byen bèl, fè ti kò nou byen sexy. Ou konprann? Epi answit, nou pral chache yon bon liv pou nou li pandan jounen an. Yon liv kote ke nou pral aprann yon bagay ki pral motive nou pou jounen an. Ou konprann? Gen moun, ou dimwens nou ka basically medite. Meditasyon se yon bon fason ki pral ede nou tou. Ou dimwens nou ka menm itilize yoga. Ok? Sa pral ede nou rete, n ap fè yon bagay pwodiktif pou jounen an. N ap fè yon bagay ki pral motive nou espirityèlman e fizikman. Pa, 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 pa. Yes, yes, yes. Katriyèm bagay ki pral ede nou vin meyè de nou menm, se ke n ap fè nou sure ke n achte yon jounal. Sa se jounal pa m, achte jounal pa w. Ok? Nan jounal lan, w ap achte ti jounal ou, epi answit ou pral ekri kisa ou sipoze fè semèn sa. Ou pral ba tèt ou yon devwa. Ou pral ba tèt ou yon devwa epi ou pral make sure ke pou swiv devwa. Sètadi ke nou chak make sure ke nou pwokire jounal pa nou pou nou ekri yon bagay pwodiktif. Senkyèm bagay pou nou rete pozitif, pou nou kapab vin meyè de nou menm, fòk mindset nou, ide nou, panse nou rete pozitif. Negativite pa ka zanmi nou. Fòk nou rete pozitif. Li di ke yo pran 66 jou, li pran 66 jou pou chanje yon move abitid. Sètadi, pou panse ou rete pozitif, pou move abitid yo, pou w ka chanje move abitid yo, sa p ap fèt nan jodi a, nan yon sèl jou. Sètadi, li pran 66 jou pou w ap fè yon bagay konsekitivman pou ke ou ka chanje, pou w ka vin gen yon meyè abitid. Sètadi, tout sa ou sot site la yo, ok, w ap make sure ke ou fè kontinyèlman, ou fè chak jou w ap travay, w ap travay sou li, w ap travay sou li chak jou, epi answit, se rete w ap rete move abitid yo ap motivatè. So, si nou te renmen ti videyo sa a, make sure ke nou pataje avèk zanmi nou, avèk fanmi nou, avèk marenn nou. N ap fini avèk ti mo pozitif sa a. Chak jou, kòmanse l avèk yon kè rekonesan. Ouh!